Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ou sou platfòm pa w la. Twist Promo. Se Mister Twist ki antre lakay ou ak yon nouvo videyo. Abòne si w potko fè sa. Jeff ki se mennaj Claudia jwenn liberasyon li maten an, paske tribinal ki t ap tande Jeff la enkonpetan pou dosye sa. Y ap transfere dosye a nan yon pi gwo tribinal. Yo libere Jeff sou kosyon, men li gen entèdiksyon de depa. Ann al tande avoka Shabba a ki t ap reponn kesyon apre jijman an. Nou devan palè de jistis la, jan m te anonse l toutalè a, nou ta pral asiste a jijman Shabba avèk Jeff, kote avoka yo te antre pou yo al trete ka a. Mèt, kòman ou ye? Kòman ou rele? Idantifye w silvouplè. Bonswa, mwen menm se Mèt Saint-Fleur Isaac, an reprezantasyon de atis Shabba. Antouka, kòm Chogogo a prezan sou plas pou ke li te vin kouvri jijman sa a ki t ap pase jodi a nan Higüey, enben, di nou non, kisa k sòti egzakteman, piske nou aprann ke Jeff li gen yon libète pwovizwa. Èske ou ka eksplike moun yo kisa egzakteman? Definitivman. E nòmalman, tribinal la vin deklare enkonpetan pou kontinye dosye a. Pou chak 8 jou pou l prezante tribinal la avèk sa k rele sitiyasyon l ki pa ka kenbe nan prizon an pa rapò zòn nan pou tribinal la ki deklare enkonpetan. Mentenan nou pral voye l nan lòt tribinal. Yo bay yon libète pwovizwa avèk impedimento de salida ki vle di li pa gen dwa sòti andan peyi a. Ok, li gen interdiction de départ. Wi, li gen interdiction de départ, se sa. Ok. Nosotros como representantes de Sabbat manifestamos indignación por la respuesta que ha dado la juez de la instrucción de este Distrito Judicial de la Altagracia. Toda vez que para escuchar, para presentar una acusación, tenemos que tener el juez reflexivo, el juez que ofrezca la oportunidad para que todos podamos presentar nuestra prueba y nuestro caso. Esa no fue la situación de hoy. Una audiencia cargada de violación a los derechos de las partes, sobre todo a nuestro representado Sabbat. Por supuesto, estamos insatisfechos, no estamos de acuerdo con la decisión y vamos a ejercer el recurso de apelación que corresponde para, en la Cámara Penal de la Corte de Apelación del Departamento de San Pedro, revocar la decisión de la juez que permitió solo garantías mínimas, garantía económica, impedimento de salida, presentación periódica. Hay un atentado contra la vida de un ser humano. Donk, doktè a vle rezime, li vle di ke m ap bay yon rezime an kreyòl, piske nou ka toujou bezwen li. Li di ke nou manifeste yon enpe enkontantman nou pa devan tribinal la, asavwa ke se jan de desizyon sa ki pran. Men li pran, desizyon ki pran an, yo bay misye yon garanti ekonomik avèk entèdiksyon de depa. Men pa kont, nou menm nou deja prale devan lakou, donk pou n al depoze, pou n chèche mwayen pou n kapab reprann misye nòmalman, paske misye poko fin reponn pou zak ke l komèt. Lè w di reprann li, sa vle di fè arete l ankò? Of course, nou pral mande pou nou mande sa k rele yon òd de prizon pou misye, paske ak li komèt la se yon tantativ dasasina, donk nèg sa pa ka nan lari. Mèsi anpil. Dakò. Ok, bravo. Hervé Laplanta fon pòs pou l di, ta sanble atis Fantom nan men imigrasyon dominikèn. Yo kenbe l sou fwontyè Wanament lan, apre li te fin jwe Fò Libète. Gen nouvèl ki ta fè kwè yo transfere Fantom kapital. Aktyèlman li nan gadavi. Franco Love fon pòs sou Instagram pou l mande tcheke sou Fantom. Carl Bavinsky ki se manadjè Fantom fon tweet pou l di, Franco Love zenyès as nigga. Konsantre w pou pwomote mizik fatra ou yo pito olye w ap fè pwomosyon pou Fantom. Depi kilè nou te sansib pou Fantom konsa? Bann ipokrit de figi. Maten an Franco Love fon live pou l reponn Bavinsky. Ann al gade ansanm. Fantom konnen. Yè swa pandan mwen m pral dòmi, m gentan kouche, m pral dòmi. Mwen gen yon patnè mwen ki. Mwen gen yon patnè mwen ki ki rele Michel, misye rele m nan telefòn. Sa k ap fèt la Franco, poze la, bagay, m di m anfòm wi menn, m fon kouche la. Misye di a m te wè w Boca Chica, ou gentan, oh, ou gentan al kouche, m di yeah, m t ap bwè kleren depi maten, sa se lè m al dòmi, m al dòmi. Misye di ou pa tande sa k rive Fantom? E misye di ou chanje filtè twòp, sa pa gen filtè ladan non. Misye di konsa, e ou pa tande sa k rive Fantom? On patnè m ki rele m ki di m sa. Èske ou pa tande sa k rive Fantom? Mwen di ke, men non m pa okouran non, m pa konn sa k rive Fantom nan. Sa Fantom genyen? M mande kisa Fantom genyen, misye di m ke, a monchè, ta sanble, ta sanble, ta sanble, men sa k rive, men sa k rive, men sa k rive, men sa k rive. Ta sanble. Si se te yon enfòmasyon yo te ban m de nenpòt ki moun, ki pa t zanmi m, ki pa nan menm biznis avè m, ki pa regade m, m t ap di, m t ap jis di misye, enben, swete ke tout bagay pase byen, m fèmen telefòn mwen, m dòmi. Men lefètke se de Fantom misye pale m, misye konnen Fantom se patnè m, e misye pale m de Fantom, misye di m, men sa k rive Fantom, èske m pa okouran? Kòm etan done ke moun ki ban m nouvèl la, li pa ban m yon bagay ki presi, li pa di m egzakteman, li di ta sanble. Sa vle di men sa l tande, men sa l tande, men sa l tande. Kounye a la, mwen pa ka pral pran mesaj zanmi an ban mwen an pou m lage l, pou m di men sa k rive entèl, men sa k rive entèl. Kòm se Fantom, m tou di tèt mwen, a, m poko pral dòmi, ban m tcheke nan antouraj Fantom pou m konnen avan m dòmi, pou m konnen de kwa il en est, kisa Fantom genyen, ki pwoblèm Fantom genyen. Ou konprann sa m vle di w lan? Pou m tcheke m mande ki pwoblèm. Èske sa moun nan eksplike m nan, èske se vre? Se paske se Fantom ki fè sa enterese m. Lè m tcheke sou telefòn Fantom, telefòn Fantom pa disponib. M di, enben oke. Kòm mwen te konnen Fantom t al jwe Fò Libète, majorite nèg ki dèyè do Fantom yo, majorite nèg ki al jwe a Fantom yo, pifò ladan yo se patnè pa m, se nèg nou konn pale, se Peter, se Gwo Veno, se Billy Swag, tout nèg yo se de nèg mwen konnen. M di, a, si yo di m Fantom gen yon bagay, ban m rele. Mwen rele Gwo Veno kòm youn nan nèg ki toujou ap vire a Fantom. Lè m rele Gwo Veno, m di, sa k ap fèt bro? Misye di, anfòm wi Franco, sa k ap fèt la patnè m, sa k ap fèt? M di, misye tout bagay anfòm wi menn. Monchè, ta sanble mwen tande yon rimè, paske li rete nan kad rimè, paske si e pa moun ki avè l ki konfime m ni, kisa sa ye? Kòman sa ye? Men tout se an siy de solidarite pou m konnen kisa Fantom genyen. Si nèg la se patnè m, m just pran yon nouvèl de li, m annik moute kabann mwen m dòmi m pa kè. Se li pap la pa gen zanmi. Ki kote nèg la ye Sendomeng? Ki kote m ap viv tou Sendomeng? Ou pa janm konnen. Mwen gen dwa gen yon zanmi ki ka bay yon sipò. Mwen gen dwa gen yon chèf ki byen. Mwen nenpòt bagay. M tcheke. So kounye a, Gwo Veno di m, a ban m pase w Peter, Peter B13, patnè pa m tou. Misye di mwen, a monchè, men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase, men kòman bagay yo ye, men sa k fè sa, men ki pwoblèm, men ki pwoblèm. Kòm se vi prive, kòm se vi prive nèg la, se vi prive Fantom, lè misye fin eksplike m kisa pwoblèm nan ye, m di a, si Fantom nan yon pwoblèm, mwen pa ka pral moute sou rezo sosyo pou m di men ki pwoblèm Fantom genyen, pou m al pale de vi prive nèg lan, sa ki pase li sou rezo, kisa m di? Toujou an siy de solidarite, mwen moute, mwen fè yon pòs ki di, Kominote rap kreyòl, tout moun tcheke sou Fantom silvouplè. Tcheke sou Fantom. Si Fantom son pwoblèm li genyen, nou pa nan peyi nou, gen lapolis, nèg nou pa pale menm lang avèk yo, gon pakèt bagay. E isi a la, gen polisye ki se ayisyen ki nan polis an Repiblik Dominikèn. Gen gon pakèt gwo tèt ayisyen ki bò isi a. Se pa ke tout yo pral parèt tèt yo sou rezo sosyo, pale de dis, pale de dat. Men gon seri de moun ki renmen Fantom, gon seri de moun ki renmen mizik ayisyèn ka viv an Repiblik Dominikèn. Gon kantite moun ki se de gwo potorik gason ki la, ki gen kontak, on apèl sèlman ka bay, ka fè, ka pote on solisyon. Kòm etan done ke m pa la pou m al pale de vi prive atis lan, but se frè pa m, mwen di, tcheke sou Fantom. Pòs mwen an, se pou nenpòt ki moun, menm moun ki manadjè li, menm moun ki nan staff li, menm zanmi l, menm fanmi l, mwen fè yon pòs pou m fè minimòm, pou m fè yon kantite moun ki pa t konnen si misye an difikilte, mwen fè l, gen yon moun la ki gen dwa gade pòs la. Li di, oh, sa Fantom genyen. Lè l di sa Fantom genyen, li son kontak, li son fòs. Kounye a, menm si se pa mwen l rele pou l poze kesyon de sa, li ka tcheke sou staff management Fantom. Li ka tcheke sou yon moun ki pwòch Fantom. Li ka tcheke sou manman Fantom. Li ka tcheke sou nenpòt yon frè, yon sè Fantom. Se nan objektif sa mwen di, tcheke sou Fantom. San pou otan, mwen pa di men ki pwoblèm Fantom genyen, mwen pa di men ki sa l genyen, men sa yo fè l, men ki pwoblèm li genyen. Ou konprann sa m vle di w? So kounye a mwen di tcheke sou Fantom. Kounye a si m di tcheke sou Fantom, si m di tcheke sou Fantom, m panse se son bèl jès m fè, paske se pa tout moun ki konnen misye an difikilte. Lè m pase mesaj la, m panse gen plis moun k ap wè l. Kounye a moun ki konsène pral tcheke sou Fantom, mesaj la pase pou pote sipò nenpòt kijan pou yo rele, pou yo mande sa k genyen, si son kontak, si son bagay, pou yo deplase, pou yo jere sa k genyen. Ou konprann mwen? Jis di tcheke sou Fantom. M pa di anyen ki dwòl. Daprè mwen, m fè sa pou m sipòte, pou m mande ki sa k pase. Si yo te mande pou m te pran lari tou, si gon bagay, m ap soti. M jis di tcheke sou yon moun, sa pa vle di anyen. Men m fin fè sa epi, m al dòmi. M al dòmi. Pa bliye Fantom se yon atis. Nenpòt sa ki rive l, depi kominote ayisyèn nan ta vle kanpe vre pou defann dwa l, n ap jwenn, n ap jwenn sa nou merite a. Se pa yon anonim. Fantom pa nenpòt moun. M just di tcheke sou Fantom, that's it. Men kounye a pandan m al dòmi, maten an la m leve, m wè yon nèg k ap chache petèt vizibilite pa l, k ap, bon, konnen chak moun gon jan yo viv vi yo. E m pa konprann si se kreyòl misye pa konprann. Epi misye just kòmanse voye monte. Tankou la, bagay, sesi se lòt bò, e blablabla. M tande, w bagay mete bouch ou nan sa, sesi se lòt bò. Nan kisa m mete bouch mwen? Sa pòs mwen an te di. Pòs mwen an di tcheke sou Fantom. Men m te wè Laplanta ki fè tweet ki di ta sanble nan moman la, Fantom gen pwoblèm nan tèl sesi, nan tèl sesi. Yon nèg ki bay tout lè detay sou kisa ki pase Fantom. Mwen menm mwen pa gen pou m bay detay sou sa ki pase Fantom. E m pa di moun tou kisa yo te di m de Fantom. M just mennen pou yo tcheke sou Fantom. Epi toudenkou, m wè yon nèg k ap chache viziblite, k ap, m tande moun ap di misye gen kòb. Nèg la gen kòb la menn. Sa e nan mouda nèg la wi menn. M pa konn si nèg la, m pa konn kisa nèg la fè pou kòb li menn. Kòb misye rete kòb li. Misye pa gen pou l pale avè m tankou m ta di w s on nèg ki pral montre m ke l ap ban m respè oubyen l pa ban m respè. M p ap chache respè nan men Bavensky, mwen pa zanmi Bavensky. Mwen pa bezwen zanmi Bavensky, m pa konn kote nèg la fè kòb li, m pa konn si se scammer yo ye, m pa konn si e masisi, m pa konn sa nèg la fè pou lajan l bro. Bagay konsa pa regade m. Lajan misye pou l kenbe l pou fanmi l avèk nèg ki konn tcheke l, k ap di l monchè m bloke, monchè m pral, m poko janm adrese yon moun konsa nan vi m. E m pa zanmi nèg la, m pa konnen l. M pale pou Fantom. Ok? Kesyon kounye a pou nèg la ap vin di ke men sa dis, men sa dat, men sa dis, men sa dat. Mwen pa menm okouran de moun ki rele konsa. Kòm etan done ke mwen menm se Fantom ki patnè m, m pale pou Fantom. Sèt istwa kounye a pou misye ap di m ap pran pòz moralis, ou pa gen, ou gen nivo paw brother. Ou gen rezon paw ki fè w vin nan etchemay. Ou konprann? Ou konprann mwen menn? Ou vin nan etchemay pou rezon paw. Pou ti biznis fanm ou, pou ti bagay w ap fè, fè pòz chache viziblite, vin eseye pale de moun. M pa janm pale de ou, m pa konnen w. M pale de Fantom ki se patnè m. Ok? M pa rekonèt ou kòm anyen brother. Ou vin la, ou vin fè ti afè paw, bagay, vin tcheke sou fanm, vin fè ti sesi, vin ti sesi lòt bò. M poko janm wè mi non Miami boy ap site nan tout ti bagay fanm. Nèg ki vin pou ede al just parèt, li bay sipò, li ede, ou pa janm tande nonl nan dis nan dat. Wap chache fè wap chache fè viziblite, wap chache pou non ap site, wap chache vin di atis betiz pandan ke m just di tcheke sou yon atis parèy mwen ki se frèm ke nou gen pwojè ansanm. M pa konprann poukisa kounya pou te monte wal vin fè ti tweet tankou m ta di w son nèg wap eseye blaze. Ou pa ka blaze m monchè m pa konn mande w. M pa konn kiyès ou ye. M just konn tande non w menm jan yo tande non tout moun. Ou konprann sa m vle di w lan? M just konn tande non w men kisa ou ye? Valè bagay kap pase Fantom la nan vil kòm atis. Ou di w se manadjè. Sa w regle? Kisa de kisa de serye ou pote? Kisa de serye ou pote? Se ou konn sak fè m pa ka pale plis se paske se Fantom. M te ka ba w de detay wi se paske se Fantom m dwe kenbe respè m gen pou Fantom nan paske chak sa m pral di la li pral gon enpak paske ou se manadjè Fantom men m te ka di w plis bagay wi e se si m tap fè w konnen ki moun ou ye ou pa Ou pa ka vin antre nan biznis rap kreyòl, ou gen mana, ou gen yon atis wap manage, si m fè yon tweet ki konsène, ou pa renmen wap di a Fantom, Franco di tcheke sou ou, m pa renmen jan misye aji a non, Fantom se patnè m, m tcheke sou Fantom mwen pa jwenn li, m di tcheke sou li, ok. Ou konprann sa m vle di w lan? Pa al eseye kòmsi pran pòz kòmsi se kounya wap chache chak fwa gon ti evenman, yon ti kote pou nèg parèt tèt yo, wap eseye vin parèt tèt ou, pou vin parèt tankou m ta di w son afè w vin regle. Ou pa vin regle anyen nan biznis lan bro. Kisa w regle deja? Kisa w fè nan biznis lan? M pa janm wè w fè anyen nan biznis lan non menn. Ke tchitchi ke lonmen non ti fanm ou diskit fanm ke dat sa w pote nan biznis lan? Ou pa pote anyen nan biznis lan non menn. Ou konprann? M pa vle al antre nan lè detay paske m pap goumen pou bagay la rive nan faz kote ke pou m ap pale e se e chak fwa m ap pale fòk non Fantom toujou site e Fantom se se li ki zanmi m nan m pa zanmi w menn m pa rekonèt ou brother. Lè w ap pale de mwen konn kijan pou pale. Ou konprann mwen? Lè w ap pale de mwen konn kijan pou pale. M pa zanmi w, m pa rekonèt ou. M pa konn kijan w fè pou w viv, ou pa konn kijan m fè pou m viv. Pa pale de mwen nenpòt jan. Ou konprann sa m vle di w lan? Kenbe liy ou, m ap kenbe liy mwen. M pa, ou wè tanperaman m pa nèg ki bezwen ran. M pa chache ran. Okontrè, ou wè lè yo di m nèg la gen degouden, nèg la ap fè chema, ap fè sesi, e moun sa yo m pa bezwen nan antouraj mwen. Paske nèg ki gen petèt ap fè degouden, m pa konn kijan l ap fè l la, l toujou gen yon tandans, li panse ke nèg bezwen l, moun bezwen l. M pa ap mache dèyè nèg. M ka fè yon pwojè yon moun renmen l ou sipòte m, men m poko janm yon fwa jwe ni gen nimewo telefòn ou, ni DM ou, ni pale de ou ankenn kote. Ou konprann menn? Pa janm pale konsa de mwen ankò. M pa rekonèt ou pa rekonèt mwen. M fè yon tweet mwen di, tcheke sou Fantom, that's set. M pa di anyen ki depase lè bòn, m pa di kisa k pase Fantom. Laplanta moute live li di imigrasyon, li di sesi, li di se lòt bòn, li nonmen non yon pakèt moun. Li di men tout sa k rive Fantom. Èske w tande m te di men sa k rive Fantom? Èske m te pale? Ki enfòmasyon m te genyen? Lè m di tcheke sou Fantom, se jis pou m ka fè moun konnen Fantom an difikilte. Si gon moun ki konnen w swadizan w rele manadjè a pou l ba w yon kòl, si tout fwa sa potko rive sou ou. Si gon moun ki nan staff Fantom, ki nan ki konn ki gen ki byen a madanm ni pou l tcheke pou l di sa k ap fèt. Ki detay m te bay? Kounya pou misye ap vin oze, vin ranse, ap vin di konsa o, depi lè mizik ou dis, mizik ou dat, sa w konn nan mizik? E atis ou ye? Alon ti vagabon frekan mesye. Sa w ye atis ou ye, sa w ye? Ou pa anyen menn, ou jis yon nèg k ap manage yon atis menn. Apre sa kisa w vo? Kisa m janm tande k fèt nan Etchiman la se ou k fè l? Blòf sèlman, ranse, bay medam yo dyalòg, fè sesi, di nou gen kòb. Bro, ou konnen m pa nèg k ap pran presyon nan men nèg. Ou konprann? Ou konnen m pa nèg k ap pran presyon nan men nèg menm pou jwèt. M ka toujou tande w, ou fè yon bagay m al gade sa w fè a. Pa betize tande menn. Ou konprann? W ap betize, w ap vin ranse tankou se yon moun ou konnen, se yon moun ki konn tcheke w. Ou konprann menn? M pa konnen w bro. Pa pale de mwen nenpòt jan. E si w vle pale de mwen, vin pale avè m. E pa parèt vin parèt. E pa parèt vin moute, vin fè tweet, vin fè yo te deja bliye yo pa kou. Ou genlè gen kèk ti fanm semèn sa w ap pale, ou gen kèk foulay ou bezwen fè, kèk blòf ou bezwen bay, ou bezwen pou non w resite, kounye a pou vin fè ti foulay, vin fè tenten. Ou konn wè m ap chèche fè foulay, alò pou yon atis tankou Fantom, sa m pral chèche fè sou Fantom la? M pral chèche vizibilite sou Fantom? M pral dèyè bay manti sou Fantom, m pral dèyè blaze Fantom, poukisa? Fantom se patnè pa m, nou nan menm domèn, n ap fè menm biznis. Ou janm tande yon fwa m pale mal de Fantom? Fantom ap fè album ni ane an wo, m jis wè West Palm Beach, Fantom voye rele m pou m vin sou album ni, m lwe machin, debake nan studio m al met vwa pou Jeneral, pou respè ke m gen pou nèg la nan travay li. Dènyèman la mwen Montréal, Fantom ap fè vant siyati li, m desann nan menm jou vant siyati an, m desann èpòt Punta Cana, m fè 2 zèdtan kondwi pou m desann vin achte album Fantom ki t ap fèt Las Americas. M te gen dwa ret dòmi Punta Cana wi aprè 4 èdtan vòl. Ou bay Fantom respè pase m menn. Gad jan, gad, gad jan ti vagabon frekan mesye. Tankou misye panse m pral, tankou m son nèg ki genlè pè li, oubyen li leve yon maten li vin fè afè l tankou m ta di w m pral achte figi l. M pa konprann kijan, epi m tande ou gen kòb. Ou gen kòb, sa e kòb, pa e kòb pou fanmi w monchè. Ou gen kòb se pou moun ki konn mande w. Ou konprann? E pou moun ki konn mande w. Ou konprann mwen? M pa nèg k ap chache viziblite sou Fantom, m p ap bay manti sou moun. E kèlkeswa moun ou wè ki gen pwoblèm avè m la, li gen pwoblèm avè m pou verite. Paske m pa janm yon nèg k ap eseye pran bagay sou moun pou m vin depoze sou entènèt. Ou wè sa m ap chache? M pa stil atis sa yo monchè. Ou menm ou bon ou konnen m gen mizik, m pa konn kisa w konn fè. W ap pale de depi lè mizik mwen 10. Epi tou w ap pale de ki kòb. Kot nèg yo jwenn a kòb sa yo? Kòb sa yo m pa janm wè yo pou, m pa janm wè kòb sa yo non mwen menm. Nèg yo ap pran vizibilite pou yo jwenn ti fanm nap vin rele yo gen kòb. Epi nèg la gen kòb tou, ou konn kote l fè kòb li? Brother. Banm baw vag tande man. So, m te monte live fanatik yo. Ou konprann? Pou m te fè yo konnen men kisa bagay la te ye. Son moun ki ban mwen yon enfòmasyon, mwen di tcheke sou Fantom. Senp. E si Fantom son nèg ki solidè tou. Si se te mwen, yon bagay te rive, Fantom t ap di tcheke sou Franco. That's set. Sa pa anyen. Sa pa anyen pou Fantom di. E Fantom te ka pran plis bagay. Fantom te ka deplase pou l al mande sa k gen. M fè eksperyans a Fantom deja. M rive m al jwe plas Sentàn, yon bagay konsa, yon ti piti ap mande m fè foto. Lefètke m pa tande, piti a eseye rale m nan mayo, m pa dèyè l, di, w ap mande w fè yon foto. Fantom tape misye. Baw! Lè w ap mande yon atis fè yon foto, gon jan pou w tann li, fò w tann. Se yon nèg ki toujou prè pou defann moun. O, o, m pataje yon senpati pou m mande pou moun, si gon moun ki gen enfòmasyon pou y al sipòte yon atis, kounye a w ap vin di m konsa, w ap vin pran pòz, mete lòt bagay devan, tankou se yon moun ou deja konn gen pwoblèm avè l. Ou pa ka konn gen pwoblèm, m pa rekonèt ou menn. Ou konprann sa m vle di w lan? Kounya la pou w ap vin ban m ti lawoulad, w ap chache, w ap chache, w ap chache, w ap chache, w ap chache wè kèk tan menn. Antouka, m te vin la plis pou m pale de fanatik Fantom, fanatik Franco Love. Ok? Moun ki konnen ki moun mwen ye, m p ap chache vizibilite sou Fantom, m p ap chache fè ankenn, anyen sa p ap itil mwen. Dayè m pa mete, m pa pral fè anyen la pou m met sou chanèl YouTube, m pa pral fè, m pa yon atis konsa. E nan ekri m kwè, e nan mizik m kwè. E pa pou sa, m pa fè bagay sa yo nan vi m, tande. Ou konprann, si w gon bagay w ap fè ou menm, chache fè l nan bò pa w. Lè w pèdi vizibilite, lè non w pa site, w ap chache yon jan pou wè si non w ta ka resite, chache yon lòt moun pou fè l, pa fè l avè m. E pa sa yo m ap chache mwen menm. M sòti premye mizik, m sòti dezyèm mizik. Piblik la di a, ou ka avanse plis wi, m konnen w ka fè plis bagay. M antre pou m travay mizik, m ap fè mizik. W ap trete mizik de garbage, ou pa menm konn A nan sa k rele mizik. Ou gen foli manadjè, ou gen foli tout bagay. Jis pou ti fanm. Ki ti fanm? Tèt pete, moun ki pa konprann, moun ki pa konn foulay, moun ki pa konn moun k ap bay blòf. M viv plizyè blòf, m viv plizyè blòf ki gen nan Etcheman la deja. Nèg pa ka ban m blòf ankò. Ou konprann mwen? So, m te vin la pou m te vin di nou egzakteman ke mwen menm tweet mwen e pòs mwen te fè a m te fè l pou Fantom. Tcheke sou Fantom san m pa t mansyone kisa Fantom genyen, ki pwoblèm Fantom genyen. M pa t di anyen ki dwòl, ki menm si manman Fantom t ap gade pòs la, l t ap di sa s on moun ki mande pou yo tcheke sou pitit li. Menm si madanm Fantom t ap gade, l t ap di sa s on moun ki mande pou tcheke sou mari l. Kisa k dwòl m te di nan yon pòs? W ap vin pran pòz, pran pòz tankou, e valè bagay serye pou fè pou yon moun w ap manage epi se sa, se ti moute sou ti bagay vin fè tenten. Valè bagay serye ou ta ka regle pou Fantom. Valè gwo bagay ki gen pou fèt nan biznis lan la ou pa regle anyen kounye a w ap vin ranse pou ti pòs m te di tcheke se yon atis. Lè m di tcheke se yon atis, yon mal m fè? Antouka, fanatik Fantom, fanatik Franco Love, m te monte live pou m te eksplike nou egzakteman kisa bagay lan ye. E m te jis di tcheke sou Fantom. Ok? M te just di tcheke sou Fantom. Se paske m konnen m pa jounalis ki fè m pa t bay lè detay. M di tcheke sou yon frè. M te gen dwa gen zanmi m la, li nan difikilte, m poko ka deplase, m di yon moun tcheke sou li. Sa k ap fèt? Kòman sa ye? Mande tcheke sou yon moun pa gen anyen de dwòl nan sa. Ti vagabon. Antouka, respè pou Fantom e respè pou travay l ap fè. M toujou kanpe dèyè do Fantom nan tout sa l ap fè. Ou konprann? M pa kwè se ou menm jodi a ki ta vin nan chache viziblite, nan chache fè foulay pou ta vin mete m kòmsi dozado a Fantom, tankou Fantom pral panse ke m t ap pale l mal. Tout tweet yo la. Tout pòs yo la. E tout lè w ap pale anba paj mwen, m reponn avèk tout sajès paske m pa vrèman konnen. M pa, pase tout vire m vire m pa wè rezon ki fè w ap fè tout bullshit sa yo. Babay, m renmen nou anpil, se te Franco Love. Babensky. Ou renmen travay la, ou vle sipòte nou, meyè fason ou ka fè sa, se pataje videyo sa bay on fanmi, on zanmi pou travay la ka rive pi lwen. Abòne si w potko fè sa, like, kòmante, epi pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.